Paske gen yon bagay mwen vle konprann avèk nou. Nou gran timoun, nou entèlijan. Se Brezil ki pral plis bezwen match la. Arjantin li menm li deja kalifye, Arjantin pral, men kòm nou konnen se yon Brezil Arjantin, pa pral gen fè kado. Menm si Arjantin te kalifye deja, si se Arjantin ki jwenn pou l koule Brezil, a, l ap koule l. Si se Arjantin ki jwenn pou kloure dènye grenn klou a pou Brezil pa ale nan koup di mond, Arjantin ap kloure l. Arjantin p ap nan pitye pou Brezil. Nou pa te bezwen moun di nou sa. Cela veut dire que se pa paske Arjantin deja kalifye a, Arjantin pral vin fè Brezil kado. Retire sa nan panse w. Retire sa. Arjantin ta pito fè yon lòt peyi kado men e pa Brezil. Dayè se ènmi, ènmi jire yo nan foutbòl la. Ou konprann? E sitou avèk sa k te pase o Brezil la. Nou sonje lane dènyè, lè Brezil t ap resevwa Arjantin nan, tout pale anpil ki te gen, goumen ki te gen nan tribin yo. Fanatik Brezil, alò m pa ka di fanatik, brezilyen avèk ajanten, nou sonje bagay sa a. Sètadi 2 peyi sa yo, depi w tande se yo k rankontre nan foutbòl, Lemond vire, lemond tèt anba, pa gen fè kado, pa gen griyen dan. E lè Brezil, tande byen wi sa m ap di nou an pèp ayisyen. Gen yon bagay o Brezil ke fanatik yo p ap janm padone Neymar, Neymar Junior. Konn poukisa? Lè Arjantin fin bat Brezil nan Copa America 2021 an, Neymar al griyen dan avèk Messi. Ou pa sonje bagay sa? Lè Arjantin fin bat Brezil nan Copa America 2021 an, Neymar al griyen dan avèk Messi. Sa fè Brezilyen yo, yo p ap janm padone Neymar pou bagay sa. Paske bagay Arjantin Brezil pa gen griyen dan, menm jan avèk Barcelone Real Madrid. E se pa san rezon, dosye Arjantin Brezil ale tèlman lwen, li vire nan zafè klèb. Du fait que o Brezil, Brezilyen yo, yo plis renmen Real Madrid. Tande byen wi. Du fait que o Brezil, Brezilyen yo plis renmen Real Madrid, an Arjantin, yo pran Barcelone. Atansyon pèp ayisyen, tande m. Je reprends. Du fait que o Brezil yo plis renmen Real Madrid, an Arjantin yo pran Barcelone. Sètadi, yo pa dwe menm kote avèk Brezilyen yo menm. E menm si te gen plizyè Arjanten k t al jwe nan Real Madrid, an Arjantin yo pa pou ou nan zafè klèb. Èske nou tande? Menm si Real Madrid ta va achte Arjanten, an Arjantin nan zafè klèb yo pa pou ou si ou pa jwe nan Barcelone. Se Barcelone ki pou yo. E ou wè Julian Alvarez fè deklarasyon sa a. Julian Alvarez di, mwen swete jwe nan Barcelone, mwen swete jwe nan Barcelone, mwen vle jwe nan Barcelone pou m reponn a yon demann ke Messi te fè m. Messi menm te mande m pou mwen ale nan Barcelone. Julian Alvarez ki di sa. Misye di, mwen pou ale nan Barcelone pou m reyalize rèv Messi, paske rèv Messi se wè m ap jwe nan Barcelone. Sètadi menm si w wè foutbolè ajanten an la, men gen lè l gon ti san Barcelone sou li, paske bagay la se menm divizyon Brezil Arjantin nan. Real Madrid Brezil, Barcelone Arjantin. E w ap wè menm o nivo fanatik, fanatik Brezil la, w ap wè l pran Real Madrid, epi fanatik Arjantin nan, li menm se Barcelone. Se yon fason pou yo pa, sètadi Barcelone se ekip la, ekip ki pou kontrekare Real Madrid la. Se toujou Brezil Arjantin nan. Èske nou konprann sa m ap di nou an?